Sa w gen la madanm? Mwen la madanm. Pitit, hey. Gen zen pitit. Gen zen. Fout mwen zen pitit. Jan mwen renmen pran zen. Pitit, lè w wè nèg Sendomeng ou pa konn yo, pa rantre sou yo pitit. Nèg Sendomeng e nèg yo ye kòmè? Nèg Sendomeng pa moun pitit. Depi w pa konn yo oblije rantre nan yo. Paske nèg Sendomeng pa moun menm. Mwen menm, m pa kite malè sa rive m ankò pitit. Mwen menm, mwen m te gen yon pitit. Nèg Sendomeng se te pou mwen tout mèt mete jip sou yo. Mwen m te gen yon pitit, m fout li atè. Kote w wè nèg sa, on fanm di konsa pou l achte yon bagay ban mwen, talè w tande li moute dyòl li, o li di konsa li pa nan achte bagay bay fanm. Visye. Fanm te mèt te rete. Mwen menm gason Sendomeng. Se pou yo mèt mete jip kounye a la. Mwen menm, kote w wè ti po. Li rete konsa pitit. Wè ti po langèt mwen l ap ret konsa. Mwen menm m pa gen dwa bay nèg Sendomeng. M ap kite konsa, paske nèg Sendomeng twò mafya. Mwen menm, mwen ki nèg Sendomeng mwen ye? Mwen menm nèg Sendomeng m pa bezwen yo menm. Bon sa y fè w menm pitit? Oh, nèg sa pitit m ap redi pase mizè avè l, nèg sa pa konn sa tout jounen se fè malelve, li mèt gen kòb la li pap ban m yon goud pitit. Hey! Mwen pa ti sa yo yon trelèt pou pran yo. Mwen menm, sa yo, yo mèt rete lakay granmoun a yo. Se kanta yo sa yo mèt rete lakay granmoun. Mwen m ret konsa, mwen m ap ret konsa. Men wi m rete konsa, tank m ta pran nèg Sendomeng, men wi m rete konsa. M deja gen 2 pitit mwen dja, m ap poze m a pitit mwen, fè komès. Mwen m gen 2 pitit, yon tifi, yon ti gason, m ap ret ansanm avè l. Anben ni mwen menm tou e sa m ap fè. M anfèmen kay mwen, m ret a pitit mwen, m pa nan afè nèg Sendomeng. Nan ki nèg Sendomeng m te ye? Wè kounye a la se kay m ap anfèmen m poze m a pitit mwen, se nèg Sendomeng m pa bezwen. Talè ou ka wè yon je kabann la, ou di cheri m bezwen je kabann sa. Oh, nan ki je kabann ou? Oh, sa m vin rete Sendomeng? Wi. Nèg Sendomeng visye twòp. Oh, oh, talè y ap di yo pa vin fè foto, yo pa vin sesi. Mwen se pou nèg Sendomeng m pa vle yo pitit. M pito rete konsa. Dayè, nou konn fè komès cheri. Mwen menm vye kivèt mwen an p ap manke. M p ap okipe nèg Sendomeng. Mwen menm pitit, mwen menm tou, konnen mwen m pa renmen chita e sa m ap fè pitit. Ase nèg Sendomeng pitit yo twò engra. W ap redi yo pote kivèt pase mizè avè yo, yo pa menm sonje sa, yo pa menm gen larekonesans. Pi mal yo te mèt ret grangou, w ap peye kay. M p ap fè sa. Se pou m pa fè kanta mwen menm, se pou gason Sendomeng yo mèt mouri ak grangou se kanta mwen. Mwen m pa ba yo regle anyen pou mwen. Mwen menm tou madanm. Si se pou ti po devan pou nèg Sendomeng jwenn yo p ap jwenn. M pito bey dlo m ap fin bey dlo m yo prete la. Salut, salut, salut. Salut, salut. Mesi, m ap ba w lanmè a lojman ou pa mare. M pa gen obliga pou pran non. M pa oblije pran si m pa vle. Bon, nou fò Sendomeng la, nou grangou kòman nou fè konsa? Bon, lè nou grangou, nou te di nou te grangou. Ann pale serye. Si nou te grangou, nou pa. Ann pale serye, ou pa gen kòb kounye a. Ban mwen foto, wè. Men, bon, ou tou grangou. Ou tou grangou. Ou bezwen m ap ba ou. Ou bezwen, on ti kòb ou bezwen pou al manje? Bon, wè, ban m di w, kote m ap dòmi, menm prezidan pa ka dòmi. Eh, ki kòb? Ki kòb ka plis? Si w bezwen dòmi, nou ka ba w dòmi lakay nou. Ban m di w, kiyès ki vle vwayaje? Vwayaje nan kisa? E ou vwayaje deja? Kiyès ki vle vwayaje? M ap vwayaje, bon, nan tenis lan. Nan tenis lan nou ka vwayaje. Y ap pran nou toulede, nou ka vwayaje ladan l. Ban m di w ti bagay. Ou wè kote m kanpe la? Mwen pa vle pati. Aktyèlman la m gen 4 avyon sou kont mwen. M gen 4 avyon sou kont mwen. Men koze, 4 avyon menm wi. 4 avyon, wè kèlkeswa youn nan nou ki vle pati la, di sa klè. Viza w kouche la, paspò w kouche, nou tou pati. Di m sa klè. Kilè la? Sa k pi bèl la, n ap fè yon fwa. Men koze. Sa k pi bèl la la? Antre nou menm. M pa ka, m pa ka, antre nou menm. Ou menm ki ka chwazi sa ki bèl la, m pa konnen kiyès. N ap vwayaje. Ehe, wale cheri, ou son wont. N ap vwayaje. Ou oblije cheri, ou oblije. Pa gen de chwa cheri, ou oblije. M gen de pitit m okipe. Oblije m gen de pitit m okipe. Oblije.